Mezanmi, kite m mande w yon ti bagay. Fanm sa w marye avè l la, oubyen w plase avè l la, sa l ye pou ou? Madanm ou, oubyen yon restavèk? Di mwen, poukisa ke l pa ka gen libète menm jan ke w genyen l lan? Zanmi m, kite m di w yon ti bagay. Jalouzi pa regle anyen. Lè ke w nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, veye l tout jounen p ap regle anyen frè pa m. Sinon ke kreye pwoblèm. Ou wè lè moun lan respekte w? Gen seri de bagay, gen seri de kredi ou sipoze ba li. Ou wè toutotan ke w ap veye l, se toutotan ke w ap fè l pa kwè de tèt li. Men toutotan ke w fè l konfyans, se toutotan ke ou aprann li pou l kwè nan tèt li tou. Ok? Ban m di w yon bagay frè m. Bon, ou gen madanm ou, ou kite jalouzi ap mete w dozado ansanm avè l. Nan moman pou ta ba li love, se moman w ap fè diskisyon ansanm avè l. Èske w wè sa s on bèl bagay? Ban m di w yon bagay. Tande m byen sa ke m pral di w la. Ou wè fi, li pi smart pase w. Ou ka di l konsa pa itilize telefòn. Pou otan andedan kay la gen 3, 4 telefòn ki sere pandan ke w pa konnen. Ou ka di l pa itilize entènèt pandan ke w al travay, pandan ke li gen yon sim 9 ki toujou full entènèt andedan kay la, l ap chat chak jou ke w pa janm konnen. W ap vini sot travay a 5 è, li gentan retire sim nan depi a 4 è. Men pou ki rezon? Di m. Di m pou ki rezon ou oblije w ap bat kò w, fè jalouzi, vire tounen. Hey! Di mwen. E ke jalouzi a p ap regle anyen, frè pa m. Ou wè toutotan ke w pran ti tan pou pale a madanm ou, pou fè l konprann ke sa ke w pa renmen, li pi bon toujou, frè m. Men, kraze brize, goumen, joure, sa p ap regle anyen, frè m. M pral di w yon lòt bagay ke w pa janm konprann. Ou wè fi an, pafwa li konn nan telefòn nou wè l ap ri, li p ap regle anyen non, frè. Anyen l p ap regle non, se jis pou l wè reyaksyon w, paske si l konnen w s on stipid, li oblije l ap chèche mwayen, pafwa l konn, lespri l konn di l konsa, a, agase entèl. E pa paske l ap regle anyen pou nou, frè. Ou menm ou pa konnen, vap ou rale telefòn, vin fè gwo san, vin fè bagay. Ou wè lè sa, w ap fè madanm ou rayi w, w ap fè mennaj ou rayi w. Menm si w wè l ap viv ansanm avè w. Petèt li gen dwa pa rayi w a 100% men l rayi mès ou. Paske moun lan bezwen libète. Ou konprann? Si jodi a madanm ou leve l di a, cheri m ap sòti wi. Ou pa bezwen nan fè tèt cho, ou pa bezwen nan mete nan tèt ou ki se yon lòt nèg li pral jwenn. Se menm jan tou jodi a ou te gen dwa leve ou di w ap sòti, a, cheri m ap sòti wi, blablabla. Ay cheri kibò w prale la, ban m ale ansanm avè w. Dèfwa w konn santi w raz menn, paske ou pa t gen pwogram pou w te sòti avèk moun. E pa anyen ke w pral regle non, men ou santi jodi a ou ta sòti se pou kò w pou w ta sòti. Ou konprann? Men jis pou l pa konprann yon bagay, ou oblije ou aksepte l sòti avè l. Enben se de menm tou. Li menm pafwa, li konn anvi sòti pou kò l. Li konn anvi chita pou kò l. Li konn anvi pran yon 5, 10 minit nan telefòn li pou kò l. Sa pa bezwen deranje w mon frè. Paske nou chak gen vi pa nou. Li gen vi pa l, ou gen vi pa w. Se nan relasyon nou ye, ann just mete tèt n ansanm pou n jere relasyon an. Poukisa n oblije nan goumen? Poukisa l pa ka gen zanmi? Poukisa menm ak fanmi li pa gen aksè pou l pale nan telefòn? Tèlman w ap veye l. Ou panse pandan w ap veye l la si l vle fè yon bagay li p ap fè l? Manti monchè, se lè sa l ap fè l. Paske ou gentan pa mete l, ou gentan pa fè l konfyans e ou vin fè l pa fè tèt li konfyans tou. Men wè lè ke ou fè l konfyans, l ap reflechi menn, l ap di kèt mesye pou jan mari m fè m konfyans, poukisa m pral oblije fè tèl bagay? Non, m p ap ka fè sa. Men si vire tounen, ou wè l avèk ti Jan, ti Jan se nèg ou, ti Jan se sesi, ti Jan se sela. L ap di w, bon, si mari m gentan di m avèk ti Jan, pou ki rezon ke m pa ka ansanm avèk ti Jan vrèman? Omwen lè l ap di m avè l, m a santi l gen yon rezon pou l ap di sa. Yow! Eseye fè madanm ou konfyans frè. Paske fi a renmen lè w fè l konfyans. Nòmalman depi ke ou pa fè moun nan konfyans pa gen lanmou vre paske san konfyans pa gen lanmou frè. Imajine w, kòman w pral fè ap viv avèk yon moun ou pa fè l konfyans epi w ap di w renmen l. Kòman w pral fè renmen l? Ou pap ka renmen l bro. Jis eseye chase tout vye espri jalouzi k ap mete n dozado. Paske se yon move, yon move, yon move, yon move bagay jalouzi ye. Olye pou nan diskisyon avèk madanm ou, pran tan, ba l love pito, fè l santi ke l egziste. Paske m panse sa yo t ap plis enpòtan toujou olye ke jalouzi. Paske nòmalman, lè w fè jalouzi pou krik, ou fè jalouzi pou krak, sa p ap chanje anyen. Ou konnen anpil fwa, si moun nan ta fè yon bagay ki mal, ou te ka kenbe l wi. Ou te ka gentan dekouvri malis kache a wi, men ou tèlman pale anpil, ou mete l sou men l. Ou pa ka dekouvri anyen vre. Bon ou renmen fouye, ou renmen chèche. Kòman ou pral fè dekouvri si l ap fè yon bagay ki mal sou ou? Si tout fwa moun nan ap fè yon bagay ki mal, eseye ba l fil mò l frè. Gen kèk ti mesaj lè w wè, ou pa bezwen kraze kò w pou yo man. Ap fè stupid man. Se bagay ki pi lèd lè yon nèg ap fè jalouzi pou granmesi. Ou konprann? Sa vle di, sa ka rive ou yon mesaj sou telefòn madanm ou ki gen bbe, ki gen cheri, ki gen nenpòt sa l te ka ye a. Ou pa bezwen kraze kò w pou sa man. Si gon bagay ki kache, w ap konnen l man. Jis mouri kò w. Pa menm kote ou wè yon mesaj sou telefòn madanm ou, tonbe goumen, kase tèt li, bat li. No, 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 sa p ap itil anyen frè. Mieux vaut mande w eksplikasyon de mesaj la. Petèt li ka ba ou manti, men konsa tou li gen dwa ba ou verite. Avan ke ou reyaji, pou ap maltrete madanm ou, pou ap di l sotiz, pou ap leve men sou li, pou ap fè kòlè ansanm avè l, jis chèche sous pwoblèm lan man, jis chèche sous sa k ap kreye diskisyon an man. Pafwa yon senp ti mesaj konn kreye yon pakèt diskisyon pandan ke fi a pa konnen anyen, anyen, anyen de sa k ap fèt la. Li just inosan man. Mesye, ann mete dlo nan diven nou. An nou fè mwens jalouzi pou nou bay plis lanmou. M panse ke sa bon pou nou anpil. Paske nòmalman, dèfwa fi a konn byen prepare l, li pral pase yon bon ti moman ansanm avè w, epi ou menm ou tou vin avèk yon bit jalouzi, epi bit jalouzi sa, li kraze sware a, li kraze tout feeling fi a te genyen. Mesye, jalouzi p ap regle anyen, anyen, anyen pou nou, sinon ke detwi fwaye nou. Mwen konnen ke pa gen nèg ki pa jalou, pa gen myèl ki pa sanse pou siwo, pou siwo yo. Men, an nou fè l avèk limit. Ok? E lè sa, m panse ke si nou bay medam yo chans, si nou bay medam yo mwayen pou yo fè tèt yo konfyans, y ap, y ap fè meyè de yo menm. Men toutotan ke n ap kwense yo, toutotan ke n ap montre ke nou pa fè yo konfyans, se toutotan tou y ap ban nou kou, paske nou gentan pa fè yo konfyans deja. Sa se te yon ti konsèy de Ti Yves Capra. Aya man.